Kiyès ki voye w bòdè? Kòmandan Bobo? Ki bò kòmandan Bobo sa rete? Ki bò anba? Sa l mande w pou fè pou li? Li di w pou pran enfòmasyon pou li? Ok. Gratis konsa, konbyen kòb li ba w? Hein? Premye fwa te ban m 1000 goud. Premye fwa l ba w 1000 goud? Apre sa ankò? E jodi a? Jodi a li pa ban m anyen paske m pa t fè sa avè l. Ou konnen Jeneral Jeff on moun konn annik di l li grangou l ap ba l 3000 dola, l ap ba l 4000 dola, konnen on ti kòmandan tou grangou, ba w 1000 goud poutèt sa w pot tèt ou vin fè kaka la? Hein? Dèfwa, bagay yo konn pa bon pou ou, men lè pa bon. Premye fwa, kisa w te fè pou li? Se menm jan m te fè enfòmasyon m ta pran pou li. Ki enfòmasyon w te ba li premye fwa? M te di l, nèg yo toujou nan Kanaran, nèg yo toujou ap fè koudèy pou teritwa, ni nan 3 ni nan 5 lan. Kòmandan sa, kòman non l rele? Bobo. Bobo? Nan ki komisarya l afekte oubyen ki bakòp, ki bakòp li ye? M pa konn bakòp li ye. Li afekte nan komisarya. Bon, e kòman lè lapolis antre nan zòn nan, e kay moun l ap kraze, l ap tiye malere, malerèz, epi ou menm ou gen kè. Ok, ban m di w yon bagay. Ki diferans ou wè gen ant Taliban avèk polis yo la? E vre. E vre, paske nou bay plis kòb. Nou bay plis kòb? Ou pa renmen anpil kòb ou menm? E kòmandan. E kòman w fè kòb kòmandan w pran w kite kòb pa nou an? M pa wè avè nou. Hein? M pa konn wè avè nou. Ou pa konn wè avè nou? Non. Men kòmandan kounye a la, premye kote l kwaze w la, ki bò? Ki bò w rankontre avè l pou l ba w kòb la? M te kontre avè l nan 3. Nan 3? Enhen. Ok. Kòmandan Bobo? Kòmandan Bobo. Ok. Ok. Kounye a la, si w gon bagay w ap di la, si w gon mesaj w ap voye pou lapolis, kisa l ap ye? M ta di lapolis. M ta di lapolis. Fò n kanpe. Nou pa piti. M ta di lapolis. Fò n kanpe. Paske nou pa piti. Pou lapolis fò kanpe nou pa piti. Premye fwa lè yo te voye w vin kontwole, èske w pa t gentan di yo n pa piti deja? Fòs gwo lwa, fòs baka bitasyon, Kanaran. Kounya la, kòmandan Bobo la kounya la, ou panse apre l pral wè videyo sa sou rezo a, l ap fè yon bagay pou ou? Bon, m pa konnen sa l ap fè. M pa kwè nan konfyolo a misye. Ki nimewo kòmandan Bobo a? Se 44. 44. 76. 76. Enhen, m ap tande w wi. 04. 04. 03. 03. Sa e nimewo kòmandan Bobo a. Kounye a l di w pou toujou pran ti enfòmasyon pou li, l ba w 1000 goud. A bon ok. Non, w pa bezwen twò panike, malgre w gentan bat ou, ou p ap mouri, ou p ap gen anyen. E m pral fè w kado 100 000 goud pou w al lakay ou. Menm ke lè m fin ba w, lè m fin ba w 100 000 goud la pou w al chache yon bagay ou fè, èske w ap toujou al nan pran enfòmasyon pou lapolis sal sa yo? Ti polis grangou sa yo? W ap pran enfòmasyon pou yo? Polisye ki pa menm ka pran defans tèt yo. Gade tan yon peyi, gade tan yon gouvènman k ap bwote. Yo wè e geto a pou y ap anmègde. Kòman? Haa! Y ap anmède gang yo. Gran asosyasyon nèg geto. Gang. Nou gen plis pouvwa. Hein? Nou gen plis pouvwa. Nou gen plis pouvwa? Ah bon, ok, nou pral pataje pouvwa nou avè w talè. Vwala, nou vin konstate e dega ki fèt nan Kanaran 3. Ay lapolis ki debake la, yo kraze depi se biznis ki genyen, epi yo asasine moun sa yo. Men ni. Se avèk ti bebe a ki fè yo pa viktim anndan boutik li l t ap fonksyone. Ou konprann? Men nan eta yo mete m kounye la, ki kote m konnen m pral viv, sa m konnen m pral fè pou m viv kounye la. Mwen te kwè si nèg yo se yon bagay serye yo t ap fè vre, e pa kraze yo t ap vin kraze. Si nou vin nan yon zòn pou nou fè arestasyon, e menm si yo ta jwenn mwen yo arete m, m ka konprann. M konnen y ap arete yon inosan. Men lè yo vin yo kraze kay mwen, etandone ke e pa yo menm, e pa kòb leta m te jwenn, e pa nan leta m ap travay, glas m ap vann, wè, men pil iglou m yo atè a, glas m ap vann pou m defann tèt mwen avèk madanm mwen. W ap wè de glasè sa yo, chak glasè sa yo gen de blòk glas ladan yo. Tout men glas yo se dlo y ap fè la kounye la, sa k pase? W ap wè men iglou sa tout se bagay bwè, tout bagay bwè yo chavire, ou ka avanse kanpe la w ap gade yon glasè la k chaje bagay bwè ladan l. Men ou pa t nan espas la? Non, kounye la pandan ti sa kòmanse kraze la, mwen menm m deplase m moute pi wo, epi m ap obsève tout sa k ap fèt. Ou konprann, m al kanpe pi wo, epi pandan nèg yo ap kraze biznis mwen. Kòman w kalifye sa k pase a? Bon, mwen menm jan m ka kalifye, e kòmsi m wè nèg yo se detwi y ap detwi, yo pa kanpe kòmsi nan yon jan pou yo di y ap konstwi vre, y ap ede. Ou konprann, mwen te kwè lapolis la, yo toujou di lapolis la konsa ke se sèvi pwoteje. Men m pa wè pwoteje a, m pa wè kote pwoteje a ye la non. Sa e pa sa k vle di pwoteje a, sa e kraze sa rele. Sa e detwi sa rele. Ki mesaj w ap voye? Ebyen, mesaj m ap voye, mwen te kwè nèg yo se kraze yo vin kraze. M pa ka di konsa ke.